Ok. M ap di bonswa, bonjou avèk tout pèp ayisyen an. E jodi a, se avèk yon gran pèn, yon gran tristès, yon gran doulè pou m vin prezante nou ti videyo sa, paske pa rapò de sa k ap pase nan peyi m, sa fè tris. Sa fè tris, sa vrèman di. E sa boulvèse tout moun, li choke tout moun. Sa rive lwen anpil. Sa rive lwen anpil. E sa fè anpil pale, anpil tole dan lemonn. Pa rapò de sa k ap pase pa bò lakay nou, de jan ke jèn yo ap fin detwi, pandansetan ke a tout sa yo te gentan pran lekòl, a tout mizè yo te pase, jodi a se sa y ap ofri yo nan lè ke pou yo ta ede paran yo, fanmi yo. Ok. N ap di, nou pa vin kritike, nou plis vin blame. E n pa vin joure tou, nou pa vini pou n fè moun fache, pou n fè moun rayi nou, pou n fè moun kont nou. Men n plis vini pou moun yo wè bagay la jan l ye a. Fòk nou wè bagay la jan l ye a. E fòk nou pran swen de sa n ap di yo, de sa n ap fè yo, e kisa sa pral ranpòte n demen. Wi, n ap di fanmi Evelyne kòdoleyans, paske m konnen yo p ap janm ka abitye avèk sa yo rele lanmò a, yo p ap janm alèz avè l, yo p ap janm santi yo anfòm pou sa k rele lanmò a. Men kòm depi lè n fèt, depi nan jaden Dedenn, se sa peche te kite pou nou, ki se lanmò, nou oblije reziye n pou n viv lavi a, epi lè jou a rive pou n ale, kèlkeswa fason jan sa ye, fòk n ale kanmenm. Paske depi lè a rive, ou pa kapab rete sou tè sa a, fòk ou ale. Ok. Se konsènan sa m wè k ap pibliye sou Evelyne Sincère, yon jèn timoun ki fenk tèmine filo, ki arive jwenn lanmò l nan kondisyon sa a, arive matirize, vyole, e menm twouve l sou yon pil fatra. Men premye bagay m ap di jèn nan peyi m yo, jenès ayisyen, ayisyèn yo, avan ke nou anfwonte n avèk yon moun, fòk nou chèche konn kiyès moun nan ye. Paske lè w oke, ou gentan afiche w, ou gentan mete tout pozisyon w, tout kondisyon w, ou fè moun sa konfyans pou w viv avè l. Menm lè sè pale n p ap tande, manman pale n p ap tande, papa pale n p ap tande, zanmi pale n nou p ap tande, li mal anpil. Sa di. E rekonpans lan, l ap vrèman di. E l ap di, l ap tèlman di, l ap di twòp. Paske rezon an, nou tout wè l, nou wè gade jan yon jennonm moute sou rezo sosyo, li koze avèk demwazèl la, li arive renmen avèk demwazèl la, li rann demwazèl la alèz, jiskaske pou l fè l twouve l lakay li, epi gad sa k rive l. Ok? Gade sa k rive l. Sa vle di ke sa yo fè peyi a di tò. Sa vrèman grav. Sa vrèman grav, sa di anpil. Men m ap di n yon senp bagay. Ann pa tou jete Ayiti pou sa. Ann pa tou voye l nan poubèl. Paske se moun ki anndan peyi a k pa bon, se pa peyi a. Paske peyi a pa gen anyen. Peyi a pa gen anyen. Pran tout lòt nasyon lan lòt peyi yo, mete yo Ayiti, Ayiti ap vin bèl, l ap vin santi bon, l ap vin fre. Pran nou menm Ayisyen, al mete nou lòt kote, n ap fè lòt kote a pi mal ke jan n fè Ayiti a. Sa vle di ke se nou k pa bon. Se pa peyi a. Sa m plis anvi di, n ap fè yon ti mach pasifik, yon bagay senbolik pou yon jèn demwazèl ki pèdi lavi l nan yon kondisyon terib ke nou pa t janm ka arive abitye avè l ni konprann sa k fèt la. Konprann? Nou arive jwenn sa. Bon, de tout fason, menm lè vle ou pa, fòk n aksepte l paske sa gentan pase, li gentan fèt. Kounya la menm, nou pa gen pou n pran l pou n fè politik avè l mesye, ni pou n fè pil voye moute avè l. Jan l fèt la, kite lajistis fè travay li jan l ye a mesye. Kite lajistis fè travay li jan l ye a. Nou pa bezwen akize entèl. Nou pa bezwen akize entèl. Nou pa bezwen akize entèl. Oke? Ann kite l jan l ye a. Si n ap fè mach pasifik, nou ka fè l mesye. Nou ka fè l. Nou ka fè l. E medam yo, m konseye n nou ka fè l. Paske se yon fi ki viktim nan. Se kouzin mwen, se sè m, se fanmi m, se tout li ye pou mwen paske nou tout se yon sèl. Oke? Men medam yo, travay sa plis travay nou. Mesye yo menm la pou yo pote kolaborasyon avèk nou. Pou yo vin sipòte n nan rapò nou gen pou n bay pou Eveline Sincère. Paske se yon demwazèl ki viktim. Men mwen menm, daprè sa paran l di, daprè sa zanmi l di, li viktim pa rapò de menaj li. Paske se renmen yo te renmen ki fè l te al lakay misye. Se pa just misye te pran l, li te leve l al avè l. Non. Se demwazèl la ki te al kay menaj li. Se li ki te al rankontre a menaj li. Kounye a la menm li rankontre a menaj la, menaj la vin arive vyole konfyans li, men sa l fè l. L arive tiye l, jis lage l sou pil fatra. Menm lè fi a te fè w sa l fè w mesye, menm lè ou ta gen yon kè ki pi mal ke yon kè dyab, ki pi mal ke yon kè lanfè, ou pa ta sipoze a tiye, pou arive tiye l, pou lage l sou pil fatra sa, pou ap imilye l menm dan lamò mesye. Sa pa fèt. Medam yo se manman nou mesye. Se sè nou. Se kouzin nou mesye. Ann pa matirize yo konsa. Ann pa maltrete yo konsa. Menm lè l pa ta bon jan l pa bon men menm tiye l la pa ladan. Bat li a pa ladan. Vyole l, itilize l de sèks la pa ladan. Si l pa t renmen w li pa t ap vin lakay ou brother. Ou mechan anpil man. Serye ou mechan anpil. Si l pa t renmen w li pa t ap vin lakay ou. Se renmen l renmen w, l fè w konfyans, li pa menm kite moun la, koute moun lakay li k ap di l non pa ale, pa soti bagay, li chwazi vin jwenn ou. Jodi a, men sa w vann paran an, men sa w remèt paran an. Se sou yon pil fatra w al kite l pou fanmi l. Li pa bon. Sa l pa bon e l pa bon ankò, l pa bon, l pa bon. Mwen menm, sa k fè m kapab apiye moun ki di l se yon kidnapin, se paske tout moun wè foto a, zye l bande, bouch li mare, epitou yo menm arive rele fanmi an pou yo mande kòb. Sa a se yon ka de kidnapin li ye. Ok? Men avan li vin ka de kidnapin nan, se te yon relasyon entim yo te genyen. Annapre misye vin pa satisfè de relasyon ke l te genyen an. Li chwazi pran demwazèl la, li itilize l, li kidnape l epi jis kounye a pou l al mande fanmi an kòb. Lan lè negosyasyon kòb ap fèt, kòb pa gentan vini. Misye arive tiye l. La ou se yon kriminèl. Paske ou pa gen devwa fè mennaj ou sa. Se mennaj ou l te ye, ou te dakò avè l, tout mesaj ou yo vini, tout moun ap gade mesaj w ap ekri avè l, se de moun ki damou. Li menm gentan arive pran foto w, li mete sou pwofil li. Se ke nou renmen mesye dam. Nou te damou. Men pa pou ki rezon jodi a se tiye w arive tiye l menm. Ou mechan anpil. Ou mechan anpil. E m ap di n sa tou, medam e mesye, mesye n pa rekonèt moun nan avan ke n rankontre lakay li. Chèche fè de twa zanmi n konn misye. Chèche mennen ankèt sou li, chèche konn ki tip de moun li ye. Gade sou tout kòmantè yo, gade kiyès moun k ap pale avè l avan ke n, chèche anpil enfòmasyon de li. Konprann? Avan ke w kouri al foure kò w anba l. Paske deyò a pyeje. Deyò a pyeje, vrèman pyeje. E sa k rive Eveline nan, li te ka rive ke nenpòt jèn fi. Li te ka rive ke nenpòt jèn gason. Paske w gen dwa renmen a yon moun sou rezo sosyo, moun nan envite w sòti, se mennaj ou, dayè w deja renmen. Ou p ap gen pwoblèm pou sòti avè l. Men moun nan menm, se pa sòti a l bezwen. Se jis li gen dwa bezwen al tiye w, li gen dwa bezwen al vyole w, li gen dwa bezwen al fè yon abi. Ou menm lè konsa, fò w konn sa pou fè. Ok? Fò w konn sa pou fè. Paske Moun ki kidnapè a, l ap toujou ret kidnapè. Li pa bezwen w pou ni mari l, ni pou madanm ni vre. Se jis li bezwen kidnape w. Yn fwa ke w vin jwenn li, e sa l ap fè. Konprann? Se sa l ap fè paske sa l gen nan lide l, se panse sa l gen pou ou, se ide sa l gen pou ou.